Ou on nèg konsa, si w kriye nan lanmò l, Bondye ap pran w pou odasye. Nèg fè m wè nwa, e si m pa konn sa m ye, m pèdi larezon. Ou konn, e mwen menm, sou entènèt la, m pa t konn si se kòb li ye. Tout nèg pou m ta pran yo gentan fin touche genlè. Gon lè k rive, gon lè k rive m ap di tèt mwen èske moun y ap vann mwen èske sa m ye vre? M di Bondye e sa m ye vre? Èske moun sa m ye? M konn poze tèt mwen kesyon èske sa m ye? Gad avanyè. Imajine w on nèg k ap veye lè w jwe pwogram ki pran, li pa pale l, lè w jwe on grenn pwogram ki pa pran, li pale l. Nèg sa ap destabilize w devan tout pwomotè pou l fè pa pran w. Paske yon nèg k ap blow up biznis on lòt nèg pou l blow pa w la, se menm jan se on bayakou yo peye vin voye kaka nan mi w enpi yo peye l pou l pentire mi yon lòt. Paske tant nèg la ap vann ou lèd, l ap degrade w devan tout moun. On travay ou fè 20 tan ap konstwi, w ap pase mizè. Ou antre nan studio ou ka fè on mizik, nèg a touche 60 dola, l vin la l di l pa bon. E sa l pa, sa l touche a li vini l di li pi bon. Renmen on moun pa vle di pou denigre on lòt. Ou ka renmen on moun. Bon ou wè mwen menm m te panse lanmou l ye. M di depi lè m wè e pa lanmou l ye a, kaka voye mezanmi. M pap koupe w non, but ou konnen wap bay anpil pwen but ou pale twò long, banm fè yon ti eklèsi nan sa w di an. Tande m byen. Si nou achte Goldmember yo, nou pap bezwen menm worry about that. But si nou pa achte Goldmember yo, ou konn sa k pase? Si mwen menm se mwen ankò k ap bay pwen sou depans mwen fin fè yo, apre sa pou m bay chanpyon kòb ankò, kijan m antre kòb lan? Non, mwen pa di w pou. M pa ka kounye a pou m ap mete game. Wi, tande, tande, tande. Wi, m ka mete game. Wi, m ka mete game. Men game nan, se vot moun yo ki ap gade show a, se konsa, paske yo pa achte member yo, ou konprann, epi lè moun yo ap bay kontni, yo pa voye kado, so m oblije fè l konsa, men mwen menm mwen pa ka ba yo pwen ankò. Kounye a, m panse byen, si m bay yon, nan fè jwèt, nan fè jwèt, nan fè jwèt, yon sèl moun soti a 10,000 pwen, epi se anndan l bay li ankò, la fè sans. Ok, listen, m pa di w kòmsi pou kanpe vòt la. Vòt la ka still toujou, vòt la ka still toujou sou anpil pwen. Ou kapab mete challenge ka la yon 10 pwen. Konsa, yon 10 pwen anplis. Moun nan konnen, si ke gen challenge ka la, li ap gen 10 pwen anplis. Men vòt yo, se yo menm ki gen plis pwen. M dakò avè w paske it's business. M pa ba w manti, m pi renmen lè piblik la vote, epi mwen m pi renmen retire. Bon, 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 Too real, piblik la vote. Echelle Magazine. Frè m. On bagay ki te ka fèt pase byen vit la wi. Tout moun nan live la gen 2300, si chak moun di 2 moun oubyen 3 moun pran gold member a, pito nou bay dat la. Nou bay, m bay dat la jodi a wi. Wi. Bagay la, jwèt la, jwèt la nan men moun yo wi. Yo konn sa pou yo fè deja wi. Yo konn sa pou yo fè, yo konn sa m renmen. Bon, nou pa bezwen rele Miami Bread Planet ankò, nou rele l Mister Gold Member. Wi, mwen, tande. M dòmi leve non sa. I like it. Bon, m di w, lè m fè l la, m fè l pou kas men, m pa fè l pou mwen. I know that. Ki pa fè l, yo fè l, yo panse pou mwen. Non, paske yo bouke, yo fò yo pran break. Lè yo p ap travay kounye a pou y ap bay kontni, lè yo lakay yo, fò yo ka manje, fò yo ka bwè, fò yo ka peye bil yo. Nan kominote nou an, se sa k fè nou gen anpil ti jèn. Yo gen talan, wi, men w p ap jwenn yo pou yo milyonè nan sa y ap fè a. Ou konn sa k fè sa? Paske moun k ap manage yo, yo manage yo so wrong. Yo kite fanbase yo itilize yo, apre sa lè yo mouri pòv pou yo pase, pou yo pale yo mal. Mwen menm, e pa goal mwen sa. Mwen, goal mwen fò tout moun ki nan cast member ap kouri gwo mak machin, gwo kay yo, paske y ap travay, fòk yo touche. Kiyès pou ki make sure met kòb nan pòch yo, se fan yo. Paske y ap fè nou ri, y ap release stress nou, y ap fè kè nou kontan, y ap fè nou kriye. Nan show nan nou fè tout, nou fè moun kriye, nou fè moun ri, nou fè moun pa ka tann, why yo menm yo pa ka viv alèz. Ou konprann? Se goal lan sa, fòk yo viv alèz. Fòk nou, nan kominote nou an, fòk nou gen moun sa yo tou, fòk nou gen yon high speed, fòk nou gen yon Kai Cenat, fòk nou gen patnè ki, m pa konn si an Frans, se men l sèlman lonje. Li pa janm di yon mo. Mesye nwa, li pa pale, hein. Men li k lonje men l sèlman nan yon bagay, mezanmi, come on. Nou menm nou gen talan. Nou pa tap janm wè talan Stabou. Nou pa tap janm wè talan Lagayèl. Nou pa tap janm wè talan sou Kayga. Tout nèg gen talan. Bon, ban m di w, bon, ban m touye nou. Ou wè prensip jan pou yo fè bagay, m ap gade tèt mwen, m di, wè, tout moun sa yo, yo ka vòlè. Paske yo pa ka, yon moman y ap pale byen nan sèvo, epi kou mete yo pou yo ak, M pè, m di shit! Gen de lè y ap pale avè m, m mande èske yo menm ki t ap act la. Si tèlman yo act byen. Yeah. Tout moun sezi de Starboo, pa gen moun ki te panse Starboo te gen kalite sa lakay li. Non, ban m di w, wè Starboo, Starboo se youn nan moun, lè l ap pale avè m, menm pale l pa ka pale. Nice. Silvouplè, silvouplè, èske m ka itilize vòt byen dous, epi lè w mete l nan yon act, what? L ap manje moun. An menm tan tou, nou renmen l, epi pou l kanpe devan vòt pou l chanpyon, li kanpe sèlman, l kanpe lwen, l pa voye kado, l ap kriye. Sa pa fè bèl. Ou pa bezwen fanatik li pou, ou pa bezwen fanatik li pou sipòte l. Ou konprann? Si mwen menm si m te bezwen fanatik li, m t ap met kòb mwen deyò pou m fè bèl show sa. Non, li menm tou li ban nou yon bèl show. Non, nou menm se fanatik yo sipòte l. Sa se vre. Sa sèlman ka fè l dekouraje, ou konprann? Ki jwenn sipò. M pa kwè l dekouraje. Se yon eksperyans li ye. M panse next time, moun yo ap ka pi. Paske anpil moun pa t kwè nan pwojè a, but lè pwojè a kòmanse, pwojè a ateri byen, wi. Wi. Byen ateri, so. Bon, m kwè m di nou poko wè anyen. Tann sezon 2 a. Ou wè lè sezon 2 a fini, nou p ap ka tann pou 3 a. Ah, m kwè sa, wi. Menm jan ke yo pa t vle, yo pa t vle l fèt la, li fèt. Kounye a, y ap mande pou sezon 2 a. Ah, nou prale jiskobou, wi. Wi. Jiskobou. So, antouka, nou kontan. Nou resi jwenn yon moun ki panse, ki avèk yon bagay serye nan kominote a. Mèsi. So, yeah. Bèl bagay, bon bagay, bagay serye, bagay santi bon. So, ti kritik, gen moun k ap pote kritik, se vre, se premye fwa nou fè l. M konnen next time, gen anpil aranjman k ap fèt. So, lè w fè yon bagay, li pa t ap janm pafè, li pa t ap janm pèfè jan tout moun ta vle l. Paske mwen menm sa pa domèn mwen. E premye fwa. Bon, mwen anndan, menm lè m t ap kontakte pwodiksyon an, pwodiksyon an di m, tout lè m ap pale avè l, li wè kòmsi se yon moun ki pa konn sa l ap fè a. Ki vle fè yon bagay, ki gen yon lide pou l fè yon bagay, but li pa konn sa l ap fè a. Li di se lè l wè m fè down payment lan, li di ok, wi, poko. Li di m poko, ok. Kounye a la, si misye peye, sa vle di, menm si li pa konn sa l ap fè a, ou konprann? Apre sa, yo sezi, yo sezi, yo sezi, yo kanpe, yo sezi, yo di, wow! Epi y ap li comment yo. Yo pi excitement ke mwen menm. Y ap li comment yo, di, wow, yo di, bro, man, you did it. I was like, yeah, that was like, man, listen. Ou konprann sa? Depi w vle fè yon bagay, ou mete tout ou menm ladan l, w ap reyisi. Se sa l ye. Bon, mwen fyè tou, mwen fyè pèp ayisyen renmen pwojè a, mwen fyè gen lòt nasyon ki wè pwojè a, ki apresye pwojè a, ou konprann? Mwen fyè. Yeah. Se yon show, mwen menm espesyalman, m nan travay, m ap kache telefòn nan pou m gade show a, wi. Oh wi. M dekonekte nan show a, lè m pral dòmi 4 è di maten, 3 è, m fè yon dekonekte, lè m leve pou m rekonekte ankò. M pa pran tout apèl. Depi apèl la pa So, nan tout cast member yo, kiyès ki te cast member prefere w? Cast member prefere m, m te ka di konsa, moun prefere m, se te HBB. But, okou, pandan m ap gade bagay lan, Stabou. Ok, ou te vote pou li? M te vote pou Stabou, m te vote pou Rena. M vote pou plizyè moun. Paske chak jou, gen yon jou ou ka jwenn yon cast member fè w fache. Jodi a la, pandan Mami Boy mande, Stabou, ou bezwen tan pwen, ou bezwen tan bagay. W ap vote pou li paske w renmen l. Menm jan m vote pou dyab lan. M vote pou dyab la, m vote pou Rena, m vote pou Dimango, m vote pou HBB. Ban m di w, ou wè nan show a, si w ap swiv byen, menm si gen yon moun ou pa t renmen moun nan, men ou pa t janm vle wè moun nan sou rezo a, gen yon bagay l ap fè nan show a kanmenm k ap fè w apresye l, k ap fè w ri, ki ka fè w menm vote pou li. Yeah, sa se vre. Sa se pou tout cast member yo nèt. Yeah. Nèt. Gen yon bagay k ap pase, w ap di, ah, ban m sipòte entèl. So, sa vle di ke, ah, nou pa ka tann non. Nou pa ka tann non. Ap pran VIP a apre lè dezyèm sezon an kòmanse. An atandan, kite sa la. Gold member. Enben, e chèn nou pral vole wi la. M pral degaje, m pral ba yon 5 moun gold member. So, m pral achte 5 gold member, m fè moun kado. So, Yes, fè sa pou nou. Nou sipòte pa, kouwè m di, se pa mwen menm nou sipòte, se pwojè a nou sipòte pou l pi bèl. E tant li pi bèl, se fyè nou ap pi fyè. Fyète nou Ayisyen. M ap di mwen menm fyè, ou menm fyè, nou menm fyè, epi, ou konprann? So, Yeah, nou tout la, nou tout ap benefisye. Nou tout ap fyè, yes. Yes, bon bagay. Yeah, anpil love, e Doudiz. Yes, thank you. Bon. Monchè, magazin vole wi la, se te yon plezi wi. Tout moun anba live la. M ap di nou n ap tann nou pou sezon 2 a, epi nou konn sa pou n fè, epi tou nou frape pap, Stabou, Stabou, Stabou.